Amèn. Yè swa, nou te genyen yon somèy un peu difisil paske le Seigneur t ap kominike mwen yon mesaj pou ou atravè gran tèm sa a, les insignes de la majesté. Mwen envite w ouvè Bib ou avèk mwen nan de pasaj. Gloire à Jésus. Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 33, et Zacharie, chapitre 6, versets 12 et 13. Zacharie, chapitre 6, versets 12 et 13, c'est le texte central, se tèks d'appui, e kèlkeswa kote nou ta ale, nou prale sou baz Zakari, chapit 6, vèsè 12 e 13. Kote Zakari ap deklare, Il portera les insignes de la majesté. Amen. E se pawòl sa a ki atire lespri nou e ki fè n dekouvri nan Bondye gen mak. Nan Bondye gen mak. Nan Bondye gen ensiy. Nan Bondye gen mak. Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 33. Élevé par la droite de Dieu, il a reçu du Père, Amen, le Saint-Esprit, gloire à Jésus, qui avait été promis, et il l'a répandu, comme vous le voyez et comme vous l'entendez. L'insigne par excellence. Men sijè nou pou maten an, l'insigne par excellence. La marque par excellence. L'insigne par excellence. Il m'a été révélé que au sujet des insignes divins, tous les insignes de Dieu, alors, bon classement parmi les insignes de Dieu. Bon klasman, bon òd, bon yerarchi dans les insignes. Bon òd, bon klasman, bon yerarchi nan ensiy yo. Sa vle di, lakay Bondye, tout ensiy yo pa gen menm pwa. Tout ensiy yo pa gen menm fòs. Tout ensiy yo pa gen menm reprezantativite. Tout ensiy yo pa gen menm valè. E sa k fè ou ka gen ensiy sou ou, on lòt moun gen ensiy sou li, ou bloke, lòt la pase ak ensiy ki sou li a. Poukisa? Paske gon yerachi nan ensiy yo. Tout ensiy yo sot nan Bondye, men tout ensiy yo pa gen menm pwa. Sa vle di, gon mak ou gen sou ou, mak la ba w pwa. E w a sonje m te di w sa. Mwen di w sa plizyè fwa. Dans le monde spirituel, la valeur d'un homme dépend de ki ensiy ou gen sou ou. Et non seulement dans le monde spirituel, men isiba, pou Satan respekte yon nonm. Alelouya. Si w vle tande, w a tande. Mwen, m ap ba w sa Bondye ban mwen. Ba ou. E sa m di w, m prè Bondye a temwen sa m di w. Yè swa, mwen, madanm mwen ka konstate sa. Plizyè fwa, l voye je l, li wè m sou kote kabann nan. Malgre vèy de nwi, fatig dòmi nan je m. La valeur d'un homme, li depann ki mak ou gen sou ou. Ki mak ou gen sou ou. Lè w parèt yon kote pou fòs envizib yo ouvè ba w pase, fò yo gade ki mak ou pote sou ou. Men sekrè a. Ki mak ou gen sou ou? E pa bèl gason w. E pa wotè w. E pa frechè fizik ou. E pa kòpilans ou. E pa ran sosyal ou. Men depi w ap vini, y ap gade ki mak ki gen sou ou. Amèn. Kisa w pote kòm mak? Amèn. E sa, m konsidere l kòm gwo bagay Bondye anseye nou pou ane a. Pa gen moun ki ka panse n ap preche tèm nan, gen moun ki ka panse se yon blag. Se yon gwo bagay. E sa fè n ap di w sa maten an, avan n rive pi lwen. Ou bezwen yon siy. Ou bezwen yon mak sou ou. Èske w ka pase men nan kou zanmi w lan? Di l pou mwen ou bezwen yon mak. Ou bezwen yon mak. Ou bezwen yon siy. Alelouya. Ou bezwen l. Alelouya. Amèn. E sa anpil fwa nou plenyen, dyab bare nou, dyab bloke nou, dyab nan fanmi, n ap plenyen. Amèn. Amèn. Se pa yon otèl pou al drese maten, men se yon mak pou gen sou ou. Se pa yon otèl, se pa yon otèl, men se yon mak pou gen sou ou. Se yon mak. Yon mak kote ou parèt. Epi kote ou parèt la, epi le royaume des ténèbres fè yon koudèy. Epi yo di, c'est un gradé. Ouvè ba l pase. Amèn. Depi de lwen, w ap parèt. Amèn. E Lesenyè ap ouvri zye m pou m konprann. Nan tout kreyati ki gen nan syèl la, gen de kreyati ou pa wè yo fasil. Tèlman ensiy yo wo. Se kreyati ki gen zye nan tout kò l la nèt. Li gen zye anwo, li gen zye atè, li gen zye nan do, li gen zye tout kote, tout li menm. Anndan l se zye. Donk, parmi les signes de Dieu, nou te wè sa, Dye gen yon varyete de siy, varyete de siy. E menm lè l ta fè tout ane a pale w de diferan ensiy, kòm ou gentan wè l, diferan ensiy, tanto avèk mwen, tanto avèk pastè Tony, tanto avèk lòt k ap vin dèyè. Donk, gon varyete de siy ka Bondye. Men sa m ta renmen w make maten an, nan tout varyete ensiy sa yo, tout pa gen menm pwa. E ensiy pou pote a, fò l gen pwa. Konbyen ki dakò pou l pote yon ensiy ki gen pwa? Konbyen ki dakò pote yon bagay ki lou? Amèn. Èske w dakò pote yon bagay ki lou sou ou atè? Amèn. Èske w dakò pote yon bagay ki lou? M anvi pote yon bagay ki lou. Mwen, m anvi sa. M anvi pote. Èske w gen rèv? Èske w gen swaf sa vre, mesye? Konbyen moun ki anvi pote yon bagay lou sou li atè a la? Alelouya! M anvi pote yon bagay ki lou. Amèn. M pa konn sa w pral fè a bagay ki lou a. Chak moun ka gen rezon k fè yo anvi yon bagay ki lou. Men sa m ta renmen, m anvi avan m sot la maten an, Lesenyè ta mete yon bagay lou sou nou. Kòm ki anvi, anvan, m pa konn ki jou, ki lè, ki vèy de nwi, ki madi, men m santi m bezwen yon bagay ki lou. Amèn. M santi m bezwen yon bagay ki lou. Donk, m t ap di w tout ensiy yo, gon yerachi nan ensiy yo. Gon yerachi. E sa fè, lè w parèt nan Bondye, gen ensiy li poko ba ou. Lè Lè w fèk konvèti konsa, gen siy li poko ba ou, gen mak li poko ba ou. Parèt ou parèt, sètènman gen mak l ap met sou ou. Gen mak l ap met sou ou. Mak ki mak l ap met sou ou? L ap met mak, pa egzanp, pou dyab pa ka manje w. Ou konprann, sa se yon siy de baz. Parèt ou parèt, epi l met yon bagay sou ou, menm lè w poko gen anpil depo priyè, ou poko konn anpil pawòl, men ensiy ki sou ou a, se yon ensiy dapatenans. Piske l se yon ensiy dapatenans, menm lè w poko fè gwo bagay, men w gon mak sou ou tou bònman, e gade w gade w wè dyab pa ka manje w. E sa fè si w moun ta wè, ou wè dyab ka sòti pou manje w, ou mèt reflechi pou wè èske w gen ensiy de baz la. Paske dyab pa ka manje w la, sa se ensiy de baz la. Èske legliz la la avè mwen? Èske w ka di dyab pa ka manje m maten? Èske w ka di sa? Èske w ka di dyab pa ka devye mwen? Èske w ka di dyab pa ka bare mwen? Konbyen ki kwè dyab pa ka bare l maten an la? Amèn, dyab pa kapab. Donk, pami tous les signes de Dieu, e se sa m ta renmen atire atansyon, gon yerachi. Puisque Dieu son Dieu d'ordre, Dieu son Dieu de classement. Amen. Dieu son Dieu de hiérarchie. Ebyen, pami tous ces signes, li gon yerachi ladan l. Amen. Kounye a la, lè m vin konprann ke pami les signes gon yerachi, gon klasman, gon òdonans, gen yon aranjman. E pa konsa konsa ensiy yo ye, men ensiy yo gon klasman ladan yo. Pa egzanp, klasman sa yo se pou jeneral, klasman sa yo se pou lyetnan nan Bondye, klasman sa yo pou senp sòlda, klasman sa se pou veteran. Èske w konprann sa m ap di w la la? Gon pa, lè w parèt dans les signes de Dieu, lè w parèt epi w wè gwoup mak sa yo, gwoup ensiy sa yo, sa yo se pou moun k ap batay, se pou moun k ap goumen. Gwoup mak sa, sa se pou moun ki fèk parèt, moun ki, menm lè l te met jenou l atè maten an, l aksepte le Seyè Jezi, gen siy pou li. Èske w konprann sa m di a la? Èske w konprann? Donk, m ta renmen w konprann pou w pa minimize sa n ap di a, pou w di m gen siy deja. Wi, m konnen w gen siy deja. Men maten an, pou ane 2026 la, kisa m vle w konprann? Gen yerachi nan siy yo. Amèn. E sa fè w ka parèt sou yon demon, ou parèt sou demon an, epi w vin pou chase l avèk le non de Jezi. Epi demon an di, m pa prale. Poukisa l di w pa prale? E pa non an k pa pwisan. Men ou menm ki kanpe devan l la, li pa wè anyen sou ou. Èske w konprann sa m ap di a la? Ou parèt, ou kanpe devan l, epi l di, m pa prale. Poukisa l di l pa prale? Paske lè demon an fè yon koudèy, epi l gade l pa wè mak sou ou, oubyen mak ki pou fè l ale a. Èske w konprann sa m ap di w la? Li pa wè l sou ou. Pa egzanp, nan Matye chapit 17, Bib la di m, Jezi sou mòn nan. Jezi sou mòn nan, epi anba, epi lè disip de Jezi ap batay a yon demon, y ap kòmande demon an, yo pase demon an lòd, o non de Jezi, ale. Demon di, m p ap fè yon pa. M p ap fè yon pa. Epi kounye a Bib la di pandan Kris sot sou mòn nan avèk yon bagay sou li, epi l nèke parèt, epi l di demon al fè wout ou. Donk, gon yerachi dans les signes. Mentnan, lè m konprann ke gon yerachi dans les signes, dezyèm sa m al chèche konprann, piske gon yerachi, m al pèse chèche konprann, quel est le signe par excellence kay Bondye? Lakay Bondye, il y a les signes, il y a les signes. Il y a les signes, il y a les signes. M al chèche konprann kounye a, quelle est la marque par excellence lakay Bondye? Epi, pandan m ap reflechi sur la marque par excellence, le signe par excellence, epi m ap chèche konprann, wi, gen mak, tout mak se mak, yo sot nan Bondye, denominatè komen an, yo sot nan Bondye. Men yo gen yerachi yo, yo gen grad yo, yo gen klas yo. Kounye a la, pandan m ap chèche konprann, epi mwen vin konprann ke lakay Bondye gen plizyè ensiy. Yo fè pati de yon kategori Bondye rele yo ensiy pa ekselans. Wè ti gwoup sa a? M ap pran sèl avè w pou maten an. Ti gwoup sa a. Ti gwoup ensiy sa yo, ti gwoup mak sa yo, Dye rele yo ensiy pa ekselans. Dye rele yo ensiy pa ekselans. Kounye a, m ap chèche konprann, m santi m gon enterè. M ap chèche konprann kounye a, paske mwen menm, m pa konn pou ou, men sa m bezwen nan Bondye a, e sa k pi wo a m bezwen. Sa k pi wo a. Epi, m ap chèche konprann kounye a, quels sont donc ces insignes que le ciel mete yon so sou yo? Epi le ciel di ensiy sa yo, m rele yo ensiy pa ekselans. Epi, Lespri Bondye voye m al, voye sou twa pis. E se twa pis sa m pral pataje avè w. Twa pis pou moun konnen ensiy sa yo ke Dye rele lensiy pa ekselans. Premye pis Bondye voye m sou li. Li di mwen, w ap konnen ensiy oubyen mak pa ekselans la, si w bezwen konnen l, al gade ki mak le Pè te bay a son Fils bien-aimé. Amen. Al gade si w bezwen konnen ensiy sa a mwen rele ensiy pa ekselans lan, voye je w al gade ki mak le Pè te bay a son Fils bien-aimé en venant dans le monde. Amen. Piske papa a renmen pitit la, lè pitit la ap vin dans le monde, l oblije ba l yon mak ki pi wo ke mak zanj yo. Amen. Alelouya. Piske le Fils li obeyi totalman à son Père. Alelouya. Et en venant dans le monde, le Père pa ka kite l vin konsa. Alelouya. Si w bezwen konn kalite yon bagay, gade kisa papa a ap bay pitit la. Puisque le Père aime le Fils et le Fils aime le Père, le Père pa kapab pran nenpòt mak pou l met sou pitit la. Amen. Alelouya. Alelouya. Amen. Béni soit l'Éternel. Amen. Kounye a, Lespri Bondye di m, al, pis 1, pis 1. Si w bezwen konnen ki ensiy lakay Bondye ki rele ensiy pa ekselans, premye pis pou al fouye. Konn sa rele pis? Pis sa vle di premye kote pou al chèche, al travay, al gade ki ensiy Jezi Kris te gen sou li lè l t ap vin dan lemonn. Ki ensiy Lepè te bay Jezi Kris pandan li t ap vin dan lemonn. Kounye a la, m rele Jezi Kris, m di, Kris, ki ensiy ki te sou ou? Epi Jezi Kris voye m nan Lik chapit 4. Amen. Epi kote m pral li, Lespri di Senyè. Amen. Est sur moi, parce qu'il m'a oint. Amen. Sa vle di, pandan le Fils t ap vin dan lemonn, le Pè te mete yon mak sou li. Li te wen li. Èske legliz la la avèk mwen? Li pa t kite l vin konsa. Li te wen li, li te mete yon mak sou li. Kounye a m al mande ki mak ki te sou li. Li di, parce qu'il m'a oint pour porter une bonne nouvelle aux pauvres. Amen. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. Amen. Pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue. Kounye a Jezi Kris di m, ki mak Papa a te ban mwen? Mak Papa a te ban mwen, li rele Lespri. Èske legliz la la avèk mwen maten an? Èske pèp Bondye a la avèk mwen? Kounye a la, m al chèche yon temwen. M di fò m gon temwen. M rele Jan Batis kòm temwen. M di Jan Batis, ki mak ou wè pitit la te gen sou li? Ki mak? Ki mak? Ki mak pitit la te gen sou li? Jan Batis di m, pitit la se kouzen m fizikman. Chak. Spontanéman, il était mon cousin. M pa t konnen l. Kòman m pral fè konnen l? Moun ki voye m batize a, li di m konsa, celui sur qui, amen, celui sur qui, alelouya, a di sou li, sou li, se sou li li ye. Amen, amen. Gon dimansyon, Lespri a pa anndan w li ye sèlman, men fò Lespri a sou ou tou. Èske legliz Bondye a konprann? E se nan dimansyon sa nou ye, nou santi n bezwen moun, Lespri a sou li. E pa anndan m sèlman, men Lespri a sou mwen tou. E si w ka di zanmi w lan, Lespri a, m bezwen Lespri a sou mwen. M bezwen l sou mwen. Jean Baptiste di m, celui sur qui tu verras l'Esprit descendre. Amen. C'est celui-ci. Alléluia. Amen. Kounye a, Lespri Bondye di m plis 2. Sa di, plis 1 an, m ap konnen ensiy pa ekselans lan. Lè m al gade m wè ki ensiy papa a te bay pitit la. Èske w wè ki ensiy papa a te bay pitit la? Èske w wè ki ensiy? Di m bezwen ensiy papa a te bay pitit la. Di zanmi sa. M bezwen ensiy papa a te bay pitit la. Èske w ka leve men dwat ou anlè pou di sa? M bezwen ensiy papa a te bay pitit la. Amèn. Alelouya. Kounye a, dezyèm pis. Sentespri di m, ensiy sa yo, se des insignes de haut niveau. Lè ensiy sa yo sou ou, ou ka opere nan wot dimansyon espirityèl. Pa ti bagay òdinè, ti bagay wòwòt. Li di, men pis w ap konnen l. W ap konnen ensiy sa a, ke yo rele ensiy pa ekselans la. Sa w wè papa a te bay pitit la de fwa. Sa w wè papa a te met sou pitit la de fwa. Alelouya. Alelouya. W ap konn ensiy pa ekselans la. Lè w rive al sou pis, al chèche kisa papa a te bay pitit la de fwa. E m al dekouvri, selon Actes des Apôtres, li avèk mwen, chapitre 2, vèsè 33, gon bagay papa a te bay pitit la de fwa. Amen. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gon bagay papa a te bay pitit la de fwa. Èske legliz Bondye a la avèk mwen maten? Èske pèp Bondye a konprann sa m di maten? Kisa papa a te bay pitit la de fwa? Li tèlman enpòtan. Papa a ba li l yon premyè fwa. Amen. Lè papa a fin ba li l yon premyè fwa, epi papa a ba li l yon dezyèm fwa. Élevé par la droite de Dieu. Amen. Elve isi vle di Kris monte. Elve, li pa atè ankò. Amen. Elve. Un, deux. Par la droite de Dieu. Sa vle di se la droite du Père ki leve l. Amen. La droite du Père leve l. Pandan la droite du Père ap leve l, demon pa ka kenbe l. Fòs pa ka kenbe l. Élevé par la droite du Père, un. Élevé à la droite du Père, deux. Lè l rive à la droite du Père, papa a ba l yon bagay. Tande byen. Lè l ap vini sur la terre, yon premyè fwa, papa a ba l yon bagay. Ah, men si ou konprann sa m ap eksplike w la, men sa m ap di w la, li wo, fò w konprann li wi, m konnen pèp entèl, m konnen Bondye fè gras. Men lespri w la. Lè l ap vini sur la terre, latè pa jwa moun, latè pa betiz a moun, papa a mete yon mak sou li. Amen. Menm lè l sot anwo, men depi w ap vin anba, fò gon mak sou ou. Se sa m ap di w sa, pou w ap pou 2025, kè m p ap fè mal pou ou, se mak pou genyen. Pa vin di m yo bare w, se mak pou genyen. Se mak pou genyen. Se yon nèg ka fè maji, se yon nèg ki kapasite l al ka oungan, epi lè l fin fè oungan, li mete yon pafen sou li, li al rantre nan biwo a, direktè a pa rekonèt tèt li ankò. Gen nèg anvan l al mande ogmantasyon, se yon pafen l al achte. Li pa mande ogmantasyon konsa non, l achte yon pafen, epi l parèt sou direktè a, li di ogmantasyon. Epi, sa w tande a, direktè a gen pran sant pafen an sèlman. Epi direktè a di, silvouplè, konbyen pou m met pou ou la? Yon pafen fè l, si yon pafen ka fè l, lespri a ka fè l. Alelouya! Si yon pafen ka fè l, lespri a ka fè l. Alelouya! Se mak la pou genyen. Men, mentnan, dezyèm pis la. Epi, Lespri Bondye ap fè m konprann. Mak sa a tèlman wo. Papa a oblije bay pitit la li de fwa. Yon premyè fwa, en venant dans le monde, papa ba li l. En venant dans le monde, papa ba li l. Poukisa papa ba li l? Pou reyisi la misyon. Mentnan, elve, elve, depi yo di w elve, ou pa anba ankò. Amen. Elve, elve, sa di, lè Kris leve. Elve plus haut que les anges. Elve plus haut que les archanges. Elve plus haut que les séraphins. Amen. E sa fè m ap di w yon bagay, lè Bondye leve w, fòk Bondye gon bagay li ba ou. Bondye pa leve moun konsa, konsa. E sa fè depi w ta wè Bondye leve w konsa, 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 dyab ap manje w. Poukisa? Paske elevasyon, lè Bondye fin mete w wo, fò l mete yon bagay anndan w. Èske legliz Bondye a konprann sa byen? Bondye pa leve moun konsa, konsa. La vraie élévation ki sot nan Bondye, gon akonpayman nan elevasyon an. Poukisa akonpayman nan elevasyon? Paske elevasyon gen advèsè, elevasyon gen opozisyon, elevasyon gen ènmi. Elve à la droite du Père. Kisa papa ba li? Li pou mwen, sa w wè, kisa w wè? Kisa l resevwa? Kisa l resevwa? Amen. Il a reçu. Sa vle di, lè l ap vini, papa a ba li l. Lè misyon an fin akonpli, li monte, papa a reba li l. Ah, m pa konprann si w konprann sa m di w la la. Alelouya. Ouh, ala bagay enpòtan, mesye. Ala mak enpòtan. E zafè m ap di w bagay byen. Ayayay, mesye. Hey. Amen. Bagay la tèlman enpòtan, l ap vini, papa a ba li l. E, kounye a, m ap mande, èske se yon ti kal papa a te ba li lè l t ap vini an? Jan di m non, il a reçu l'esprit sans mesure. Amen, sans mesure. E pa yon ti bout non. Papa a ba li l sans mesure. Papa a anvayi l ak lespri. Li anvayi m, anvayi m san mezi. Kòm ki dakò san mezi atè a. Kounye a, lè l rive, élevé par la droite de Dieu, il a reçu. Kisa l resevwa? Li mwen, sa w li. Konfese pawòl la, konfese pawòl la. Il a reçu, il a reçu, kisa? Fè m tande, fè m tande, kole je w nan Bib la, kole je w. Konfese pawòl la, qu'est-ce qu'il a reçu? M pa tande, di sa byen. Qu'est-ce qu'il a reçu du Père? Il a reçu du Père le Saint-Esprit. Sa fè konbyen fwa? Sa fè de fwa. Premye fwa, pandan l te anba, li resevwa l. Kilè l resevwa l? Li resevwa l pandan l ap sot nan dlo a. Epi Jan Batis di, pandan l ap sot nan dlo a, epi syèl la louvri, epi Lespri a desann tankou yon kolonb, epi vwa di, celui-ci est mon fils bien-aimé en qui j'ai mis toute mon affection. Nan konferans ane a, anwo, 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 gon lwa n t aprann ki rele la loi du fils bien-aimé. Tout sa w wè papa fè pou pitit byenneme a, fò l fè l pou ou tou. Ou pa konprann sa m di w la non. Tout sa w wè papa fè pou pitit byenneme a, kole nan pye l, lage kò w nan pye l, di sa w te fè pou pitit byenneme a. M pa tande legliz la. Èske w ka di Bondye sa aswè a, maten an la? Sa w te fè pou pitit byenneme a, w ap fè l. Ou oblije fè l pou mwen. M kole nan kò w, fò w fè l pou mwen. Amèn. Yo rele sa la loi du fils bien-aimé. M pa gen anyen m pral mande Bondye m pa wè l nan fils bien-aimé a. Tout rekèt mwen, sa w te fè pou fils bien-aimé a, Men lè l pa ban m kay, men lè l pa ban m machin, depi l fè sa l te fè pou pitit byenneme a, li fè l pou mwen, l ap rale kay dèyè l, l ap rale machin dèyè l, l ap rale viza dèyè l, l ap rale manje dèyè l. E pa manje pou w ap chèche. Sa pou mande Bondye, sa w te fè pou pitit byenneme a. Amen. Chache twa moun anbrase l, di sa Bondye te fè pou pitit byenneme a. M deklare sou tèt ou, avan ane a fini, e pou Bondye fè l pou ou tou. Alelouya. Sa l te fè. Amen. E m toujou di w sa. Si yon moun ta mande w kisa legliz Nouvèl Vi ap chèche, di l pou mwen, sa Bondye te fè pou pitit byenneme a, se li legliz kretyèn Nouvèl Vi ap chèche. Nou p ap chèche milyon isi a. Nou p ap chèche dola. Nou p ap chèche goud. Nou p ap chèche ewo. Nou p ap chèche kanadyen. Sa yo twò ba. Sa yo twò raz. Nou p ap chèche manje. Nou pa bezwen bagay sa yo isi a. Sa yo twò raz. Paske m rekonèt gen gras. Yes, yes, yes. Wi. Ayayay, pastè ap ede m preche. Moun elve, ou pa ba l kay. Lè moun elve, ou pa ba l machin. Ban m fè w konprann bagay. Ou pa konn wè yon moun tèlman elve, ou pa wè sa w ta ba li? Tout sa w anvi ba li, ou wè l twò raz. Èske w konn fè eksperyans sa? Tout sa w anvi bay moun nan, ou santi l twò raz. Gon dimansyon w leve, pa gen anyen sou latè k sanble w ankò. Ah, èske w resevwa sa m ap di w la la? Gon dimansyon Bondye leve w, anyen pa sanble w ankò. Alelouya. Si, e sa n ap mande Bondye, sa l te fè pou pitit byenneme a. Kò l fè l pou mwen. Konbyen ki dakò Bondye fè l pou li aswè a? Konbyen ki dakò? Kounye a la, m ap chèche konprann kisa papa a te bay pitit la de fwa. Ay, m ap chèche vèsè, m ap vire nan Bib la, epi m al nan Actes des Apôtres chapit 2, epi m wè nan Actes des Apôtres chapit 2, Pyè k ap pale, epi l di, Amen, élevé par la droite de Dieu, il a reçu. M di non, fò ti kanpe la, m poko konprann. Kòmsi la, bagay sa tèlman presye, Le Père oblije bay le Fils li de fwa. Amen. Sa se yon imaj. E m ta renmen w tande sa m ap di w la. Si Jezi k Jezi, Papa oblije ba li l de fwa. E ou menm, kòman w fè dakò yon sèl fwa? Kòman w fè dakò yon sèl fwa? Lè sèl fwa lè w te konvèti a, fò w resevwa l yon dezyèm fwa. Di zanmi kote w fò w resevwa l yon dezyèm fwa. Gras la e nan dezyèm fwa l ye. Onksyon an e nan dezyèm fwa l ye. Dife a e nan dezyèm fwa l ye. Èske legliz la la avè mwen? Pwisans la, m ap di w bagay, pwisans la e nan dezyèm fwa l ye. Èske legliz Bondye a la avè mwen? Alelouya. Operasyonèl la e nan dezyèm fwa l ye. Amen. Il a reçu du Père le Saint-Esprit. Amen. Kounye a la, kisa l fè ak Lespri Papa a ba li a? Piske l te gen Lespri a deja, Papa a reba l Lespri. Amen. Alelouya. M sonje apot Pòl k ap pale a legliz Efèz. Epi nan Efezyen chapit premye, 13, 14, apot Pòl di legliz Efèz, Amen, lequel vous avez été scellés du Saint-Esprit, lequel est un gage. Epi kounye a la, lè apot Pòl rive nan Efezyen 5, vèsè 18, epi l ap di legliz la, ne vous enivrez pas de vin. Menm legliz la, menm legliz la, o chapit premye, li di l, vous avez été scellés. E sa, èske w konprann sa m di la? E sa pa kite okenn moun jwe nan tèt ou. Pa gen dimansyon sele, gen dimansyon ranpli. O chapit premye, Efezyen premye, vèsè 14, 13, 14. Pòl di Efezyen yo, vous avez été scellés. Kounye a m panse Pòl fin pale. Epi Pòl rive o chapit 5. Pòl di, kounye a la, ne vous enivrez pas de vin. Sa l ye? Sa sa ye? C'est de la débauche. Ou konn gou tout tafya. Ou konn non tout tafya. C'est de la débauche. Kounye a kisa l di? Mais soyez au contraire, kisa, kisa? Remplis de l'Esprit. Kote w wè m kanpe a, m konsyan m sele deja. M konsyan m make deja. Men kounye a se yon dimansyon ranpli. Se yon dimansyon debòde. Se yon dimansyon debòde. Èske legliz la la avè mwen? Kounye a, piske papa te ba l lespri a deja, san mezi. Epi papa reba l lespri a. Epi l di kounye a la, puisque le Père m'a donné l'Esprit. Epi l di m gon gwoup moun anba. Amen. M gon gwoup moun anba. Amen. Amen. Epi Jezi di m gon gwoup anba. Alelouya. Yo sou dizyèm jou yo la. Amen. Alelouya. Y ap chache. Y ap chache yon siy. Amen. Sa fè 10 jou m kite yo anba, y ap chache. Alelouya. Epi Jezi di, ki sa m ap fè ak siy sa a? Alelouya. Epi Jezi di, amen. Puisque le Père m'a donné ce qui est le plus précieux. Alléluia. Amen. Puisque le Père, li ban mwen yon siy ki pi wo ke yon siy zanj yo. Alléluia. Amen. Puisque le Père, li ban mwen yon siy ki pi wo ke yon siy akanj yo. Alléluia. Sa w moun genyen, se sa w bay. Alléluia. Sa w genyen, se sa w bay. Ou pa ka bay sa w pa genyen. Alléluia. Sa w genyen, se sa w bay. Epi Jezi Kris di, puisque j'ai reçu une deuxième fois, je suis dans l'abondance. Et puisque je suis dans l'abondance de l'Esprit, amen. E m voye je m anba. M gade m wè yon ti gwoup anba. Yo sou dizyèm jou. Y ap chante. Fè m konnen ki bèl pawòl ki ka sansiblize w. M tande yo ap chante, Mon âme a soif du Dieu vivant. M tande y ap chante, Alléluia, comme une biche soupire. Alléluia, après des courants d'eau. Ainsi mon âme soupire après toi. M tande vwa yo k ap chante, k ap di, mon âme te cherche. Alléluia. Oh, qui a soif, qui n'a au point du jour. Oh Jésus, mon ami suprême, toi qui m'as tant aimé, je t'aime et je vis de ton amour. Mon âme est attachée à toi et tu fais ta demeure en moi. Je sens ton cœur, alléluia, battre mon cœur. Et ta présence, et ta présence, et ta présence, et ta présence est mon bonheur. Epi m tande y ap di pour moi, étranger sur la terre, ton amour vaut mieux que la vie. Jésus, pour mon âme ravie, n'es-tu pas le bon berger? Alléluia. Epi pandan y ap di sa, epi kounye a Kris rale koup la. Li rale koup la. Mesye, yon nèg ki resevwa yon bagay de fwa, ou gon dwa sou li. E se legliz la la avè mwen. Si w resevwa l yon fwa, ou poko gen metriz li, ou poko gen kontwòl li. Men si m resevwa l de fwa, m ka ba yon nèg yon ti bagay. E sa m ap di w yon bagay byen, si se yon sèl fwa w resevwa, pa fè erè al bay. Pa fè erè al bay non. Amèn. Èske w tande sa m di w la? Di sa mwen, di zanmi w, pa fè erè al bay. Depi se yon sèl fwa, pa fè erè al bay. Pa fè erè al bay. Hein? Wi, vire tounen. W ap enpoze moun lèmen. Konbyen fwa w jwenn li yon fwa? Dyab ap manje w, dyab ap bwè w, dyab ap souse w. Èske legliz la la avè mwen? Ou wè moun ap vin rele w papa, di m poko papa. Kou mèt kouri kraze rak. Èske legliz la la avè mwen? Si yo ta mande w poukisa, di sa k sou mwen an, se yon fwa m jwenn li. Èske legliz la la avè mwen? Men n ap mande Bondye sa. Fò Bondye ban nou yon dezyèm fwa. Konbyen moun ki anvi yon dezyèm fwa la? Kounye a Jezi Kris di, piske m jwenn li de fwa, en venant dans le monde, le Père te ban mwen l. Men premyè fwa, e l tèlman klè, pandan premyè fwa Jezi pa bay nèg li. Li pa bay li. Li pa bay li. Li pa bay pèsòn nèg li premyè fwa. Sa se mezi misyon an. Sa se mezi misyon an. Sa se mezi travay li vin fè a. Li pa bay li. Epi lè l prale, li di mesye yo, Amèn. Tann mwen a Jérusalem. Alelouya. Paske lè m rive, kè papa pral kontan. Amèn. Dezyèm fwa, se pou akonplisman, pou reyalizasyon an. Premyè fwa, se pou misyon an. Dezyèm fwa, kè Bondye kontan. E m vle di w yon bagay byen, lè kè Bondye kontan yon nonm, se lespri l ba ou. Se lespri l ba ou. Se sa n preche isi a nou menm. Lè kè Bondye kontan, se lespri l ba ou. Lespri l ba ou. Lespri apre lespri. Yon lòt nivo apre yon lòt nivo lespri. Èske legliz la la avè mwen? Lè kè Bondye kontan, se lespri l ba ou. Èske w ka anbrase yon moun pou di l sa? Lè kè Bondye kontan, se lespri l ba ou. Amèn. Depi w wè Bondye kontan yon sèvitè, e lespri l ba ou. Depi w wè Bondye kontan yon legliz, e lespri l ba ou. Èske legliz la la avè mwen? Amèn. Soyez des hommes d'esprit. Soyez des femmes d'esprit. Soyez des hommes d'esprit. Amèn. Kounye a Jezi di, puisque j'ai reçu une deuxième fois, maintenant l'heure est venue de partager, l'heure est venue de transmettre, l'heure est venue de communiquer. Amèn. L'heure est venue. M gon gwoup nèg m te pwomèt yo, m te di yo restez à Jérusalem jusqu'à ce que vous soyez remplis. Gon gwoup nèg k ap tann mwen, yo te mande mwen, est-ce en ce temps-là que tu rétabliras le royaume d'Israël? Mwen te reponn yo pou m te di yo, ce n'est pas à vous de connaître le temps et les moments que mon Père a fixé de sa propre autorité. Men sa m te di yo, mais vous, vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. Epi kounye a Kris di, kote nou, epi Kris repann li. Kris vide l. Èske legliz la la avè mwen? Kris kage l. Pandan mesye Kris kage l. Epi o chapit 2, o vèsè premye, Bib la di, le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans un même lieu. Èske w dakò dans un même lieu? Èske w dakò dans un même lieu? Gade, amèn, amèn, amèn. Ils étaient tous ensemble dans un même lieu. Tout à coup, il vint du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux, et il remplit la maison où ils étaient assis. Tande, des langues semblables à des langues de feu, un, leur apparut. Mwen wè l, sa dimansyon 1 a. Mwen wè l, dimansyon 2, et se posait. Men sa rele siy nan. Et se posait. Di fò l poze sou w, di fò l poze. Fò dife a. E pa wè pou wè l sèlman, men fò l poze sou mwen tou. Fò l poze sou mwen. Èske legliz Bondye a la avè mwen? Men sa m ap mande Bondye pou ane a. O non de Jezi de Nazarèt. E siy pa ekselans lan. E pou Bondye mete l sou nou. E pou Bondye mete l sou nou. Alelouya. Epi pou m fini, epi pandan nèg yo resevwa e siy lan, epi Pyè ak Jan, amèn, ap monte nan tanp lan, à l'heure de la prière, epi nèg yo voye je yo, epi yo wè yon nonm k ap mande yo, amèn, epi nèg yo di, piske nou resevwa, gen bagay nou pa ka admèt. Sa n genyen an, se li n bay. Sa Jezi genyen an, se li Jezi ban nou. Sa Jezi ban nou an, se li m ap ba w. Èske w dakò se li m ap ba w? Sa Jezi ban nou an, e li n ap ba w. Kisa Jezi ban nou? Jezi ban nou, amèn, Lespri. O non de Jezi, se pou Lespri, amèn, ki nan lavi nou. Lespri ki sou chè a, Lespri ki nan ministè a, Lespri siperyè, Lespri de mirak, Lespri de mèvèy, Lespri de glwa. Amèn, se pou l repoze sou ou. Apati de jodi, se tande pou tande, moun rive kote yo bloke, men se pou mak ki sou ou a ouvè pòt ba w pase. Amèn. E m ap ba w yon sekrè, si w ta nan yon liy, ou wè moun ap kase tèt tounen, lè w poze kesyon, sa k genyen, yo di w pòt la fèmen, nou pa gen aksè, pa kase tèt tounen, avanse devan. Amèn. Di menm lè moun pa gen aksè, men sa k sou mwen an, l ap ban m aksè. Fò aksyonè nan Bondye wi. Amèn. Se nòmal pou yo kase tèt tounen. Yo pa gen mak pou sa. Men mwen menm, m gon mak pou sa. Èske legliz Bondye a la avè mwen? Èske pèp Bondye a la avè mwen? Ke Bondye nan gras li beni w. Ke Bondye nan gras li fòtifye w. N a kontinye avè w yon lòt lè. Amèn. Men m ta renmen w tande sa. Gen mak kay Bondye. Bondye rele l ensiy pa ekselans. Que le Seigneur vous bénisse. Aplodi le Seyè.